Zafè Reto ap salye nou tout. Jodi a nou vin prezante w 3 vedèt. Yon chantè, yon aktè sinema ak yon pwodiktè mizik. Atis lan se Black Alex malerezman ki kite nou. E aktè lan se Jimmy Jean Louis ki se yon gran ayisyen se konsa ke m rele l. E pwodiktè lan se D-Mild, Dernz Emile 2 ke anpil lan nou lan kominote a nou pa konnen. Men aprè videyo sa a n ap gon ide. Ki nivo kokennchenn mizisyen ke mesye sa a ye. Se pa lè m mouri pou nou di Black Alex la te bon. Pandan m la m ap fè bon bagay nou pa ban m ankadreman. Black Alex li rete. Black Alex, ki gen bon non l Jamesy Alex Pierre, fèt ann Ayiti yon 16 oktòb 1976. Li te youn nan atis ki te pi enfliyan nan raggamofin ayisyen an, yon stil mizikal ki mete rap, reggae ak mizik tradisyonèl ayisyèn. Black Alex te fè konnen l nan ane 90 yo, antanke manm gwoup King Posse, youn nan gwoup anblematik epòk la. King Posse jwe yon wòl krisyal nan popilarize raggamofin nan Ayiti, lè yo entegre yon bann eleman nan kilti mizikal ayisyèn nan. Lè li fin kite King Posse, Black Alex te ale fè yon karyè solo. Li te kontinye touche piblik la avèk yon seri de mizik ki te vrèman reflete reyalite ayisyèn nan. Mizik sa yo te reflete stil inik ke l genyen an, melanje ak kèk tèm rezistans, espwa avèk lit li chak jou. Black Alex konsidere kòm yon figi kle nan raggamofin ayisyen an, e se youn nan atis ki gen anpil enfliyans, e stil Black Alex te enfliyanse anpil jèn alepòk, pouse yo pou yo te vin fè pati de mouvman sa. Li asire l ke l kaptire esans kilti ayisyèn nan nan pawòl li, nan konpozisyon li, fè li yon ikòn kiltirèl ann Ayiti. Malgre kèk ti difikilte pèsonèl ki te lye a sante li, Black Alex te kontinye pwodui mizik jiska lanmò li an 2015, e disparisyon l lese yon gwo vid sou sèn mizikal ayisyèn nan. Men li kite yon eritaj mizikal k ap kontinye rezone nan kominote ayisyèn nan ni lan entènasyonal la. Jimmy Jean Louis Jimmy Jean Louis se yon aktè, mannken ayisyen ki fèt nan Petyonvil, Ayiti, le 8 out 1968. Karyè entènasyonal li te fè konnen l akoz de divès talan ke l genyen nan sinema, nan televizyon ak mòd. Jimmy grandi ann Ayiti apre li demenaje al viv an Frans a laj de 12 an. E se la li pral devlope enterè ke l gen pou teyat avèk dans. Karyè li nan divètisman kòmanse ak kèk pèfòmans dans a Pari, kote l te atire atansyon a konpetans atistik li. Tears of the Sun, 2003. Jean Louis fè debi l Hollywood nan yon fim gè bò kote yon gwo aktè ki rele Bruce Willis, Haitian Legends, 2011. Li jwe wòl prensipal nan dokimantè sa a ki eksplore istwa ak kilti ayisyèn nan. Toussaint Louverture, 2012. Li enkane pèsonaj istorik Toussaint Louverture, chèf revolisyon ayisyèn nan. Arrow, 2018, 2020, kote li te jwe wòl The Monitor nan seri popilè sipè-ewo sa a. Hero, 2006, 2010. Jimmy te jwe wòl The Haitian, yon pèsonaj misterye ki posede pouvwa pou l manipile mantal ou. Close, 2017, 2019. Li jwe wòl Doktè Gregory Rival, yon pèsonaj rekiran nan seri dramatik sa. Andeyò karyè aktè li, yo konn Jimmy pou angajman imanitè, kote li travay aktivman pou sansibilize ak pwoblèm ann Ayiti, notamman apre tranbleman de tè a an 2010, pandan l t ap soutni anpil pwojè rekonstriksyon e devlopman. Jimmy Jean Louis resevwa anpil nominasyon avèk pri pou pèfòmans li, osi byen ke rekonesans pou travay charitab li ak imanitè. Jimmy Jean Louis ap kontinye jwe yon wòl enpòtan ni lan endistri divètisman, ni lan efò imanitè yo, pandan l ap reprezante fyèman peyi orijin li ki se Ayiti, atravè talan l ak angajman l. Dernz D-Mile Emile II se yon pwodiktè mizik, konpozitè, e yon milti-enstrimantis renome. Li pran nesans nan Los Angeles, Kalifòni. Karyè l nan endistri mizikal la te kòmanse pandan ke li te adolesan. Enfliyanse pa papa l, ki egalman mizisyen tou, D-Mile rapidman devlope yon pasyon pou pwodiksyon mizikal e travay lan stidyo. Tank ane ap pase, D-Mile vin enpoze l kòm youn nan pwodiktè ke tout moun ap chache nan domèn mizik urbaine e kontanporèn nan. Yo rekonèt li akoz de stil li ki diferan e kapasite li genyen pou l melanje plizyè stil mizik, soti lan R&B tonbe lan hip hop e rive lan djaz, fini lan pop. The Miles kolabore avèk anpil atis ki gen gwo non, kontribiye a kreye yon seri de siksè ki gen pwa lan endistri mizikal la. Pami kolaborasyon li genyen ki pi selèb figire avèk anpil atis tankou H.E.R., Janet Jackson, Usher, Mary J. Blige ak anpil lòt. Kontribisyon li nan mizik te fè l plizyè nominasyon ak prim, notabman anpil Grammy Awards. Anplis travay pwodiksyon l yo, The Miles se egalman yon mizisyen akonpli ki jwe plizyè enstriman e l pote souvan talan enstrimantis li an nan pwodiksyon l yo. The Miles kontinye inove e enfliyanse endistri mizikal la ak kreyativite l e ekspètiz li. Konsa li etabli repitasyon li kòm youn nan pwodiktè ak konpozitè ki gen plis talan nan jenerasyon li an. Mwen espere ke nou te enjoy pandan nou tap aprann. Map di nou mèsi paske nou te gad tout videyo a. Kite yon kòmantè, yon like, pataje pou plis moun ka wèl. Zafè Retro, paj paw la. Na wè lan yon lòt videyo. Mèsi.